Jodi a se samdi 7 fevriye 2026, nou twouve nou dirèkteman nan Ench, depatman Sant, peyi Dayiti. Nou ansanm avèk Densky Sanon. Si nou ta raple nou, Densky Sanon se youn nan ti jèn o nivo Laskawobas, alò o nivo Mirbalè ki te pran bal nan kad batay ki t ap fèt kont gang yo sou wout Laskawobas Mirbalè a. Densky Sanon te resevwa plizyè bal o nivo pye li e o nivo ponyèt li. Pou moman sa, Densky Sanon, eta sante li, m te ka di pa a 100 pou 100, men o pwen de vi jan ke l te ye, li kòmanse fè mye. Men sof ke li genyen pati pye li yo ki toujou rete paralize. Se vre yo pa genyen maleng ladan yo, men li pa gen posiblite pou l jwe yo. Jodi a, rezon ki te fè m vini, te genyen antreprenè Johnson Bernardo ki te, alò nou te mande l chèz sa a pou n te pèmèt ke Densky li menm te kapab jwenn si tout fwa l ta renmen deplase pou l te kapab deplase. E se sa ki mennen nou nan lakou a la jodi a. Nou ansanm avèk Densky, n ap di Densky bonswa. Densky, kòman sa ye? M di bonswa a tout moun k ap gade videyo sa e bonswa avèk Mèt Patrick e ki ban m sipò l. E m salye Mèt Janjan tou e Apantè Janjan ki se youn nan moun nan repoze m nan manb repoze m yo ki toujou ban m sipò l. Bon, si tout fwa nou ka wè vizaj sa tounen sou rezo a e kòm nou te wè l deja nan kontèks kote ke li te fraktire pa bal e nan batay ki te fèt e kont nèg Viv Ansanm yo e kont nèg Laskawobas yo. Bon, pou mwen, e m ka di sante a pa fin nòmal vrèman, men gras a Dye e nou la, nou la n ap respire toujou. E m remèsye e mesye Bernardo, Bernardo Johnson, e ki fè yon moun ke m pa vrèman byen rekonèt, men se yon moun ki te pran dosye m nan an chaj, ki te fè don avèk mwen e pou fè m jwenn chèz sa pou m te ka deplase, mouvmante, tou sa. Bon, N ap gade, n ap gade jodi a la, Densky, vizaj la pa rapò avèk jan sa te ye dan le tan, nou wè gen yon ti chanjman ki fèt tou piti. Men jodi a, si w ta gen yon bagay ke w ap mande avèk Leta, se kisa l t ap ye? Bon, jan m te fè l deja, e li pa gen anyen ki ajoute non, se jis e sipò toujou m te ka di, sipò pou lopital la sèlman. E paske m se yon jèn gason, m ase gen kouraj toujou pou m travay, e se pou mouvmante, m pa gen aksè pou m mouvmante akoz de pye yo. Yo di m te, e te èd medikal m te mande. M te mande a tout nèg yo, men vrèman sa pa rive fèt. Yo di si m la ankò, e sa ka youn nan rezon ki fè m pase sou rezo a ankò. E kisa w ap mande Leta a egzakteman? Kisa Leta a ta sipoze fè pou ou?